panse konsa. Gade mesye men. Men asyèt, nan fi pou ta manje. Bon sa, nan kisa n tonbe la mezanmi? Yo! Patron! Neni! Neni, lè m di w nan, e ou menm, e ou menm ki sitire nan fripany la, ki fè l soumoun konsa. Sa vle di w ap gade fim. Lè m di w nan fripany soumoun nan ou pa janm kwè m pa vre? Ou ouvè kò sou bay sofa yo konsa, ap yo tou sal konsa nan fripany. Bay sa yo koute lajan yo nan fripany. Patron se pa fòt mwen non, on ti Men pa fòt ou te wak nan fripany, men manje. Oh! Sa k te ban manje, sa w manje, bwè. On ti manje, on ti manje m te pran nan manje. Nan shit men, nan fripany ki dwòg, sa k te ba ou l? Ou chita sou sofa, ou dòmi, lonje pye w sou tout bagay. On ti pwòpte m t ap fè epi pandan m ap fè ti pwòpte a patwon epi on ti fatig pran m. Leve, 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 ou pale twòp. On ti fatig pran m. Yo, ou konn sa m ka di w? Ou sonje dènyèman m te di w si w wè w konfòtab pou travay isi an, di w kapab, si w pa kapab, di w pa kapab. M kapab patwon. Se pa fòt mwen, se m. Ou wè sa m ap di w jodi an la frè m. Dènye fwa m vin jwenn ou mete kay mwen nan eta sa. Pa gen pwoblèm patwon. Silvouplè, mete w deyò. Mèsi anpil. Ou pap kite asyèt ou a, nan asyèt ou a tout sa w t ap bwè a. Mèsi anpil, mèsi anpil madanm. Ou pa, nou pa bezwen fache, nou pa bezwen fache, m pa, m pa, m pa, m pa. Yo, jis dènye fwa fè tande. Cheri, cheri, dakò, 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 ma chérie, sa va, dakò, dakò, dakò. Mesye. Konn sa m ap fè. Alo, kòman w ye? M pa pli mal non, ou konnen, okontrè de bagay la m t ap poze travo a, m te tou nan zòn nan la, menm devan lakay ou a, ou ka rive jwenn mwen silvouplè. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou deyò. Dakò. Mezanmi, madam. Kòman ye? Trè byen, ou menm? Mwen anfòm wi, gras a Dye. Mezanmi, gad jan moun yo klere, mesye. Mèsi. M kontan wè w, men sa fè lontan m konn wè w, bon, ou konnen, akoz mesye a te plis konn fè m pale avè w, donk mwen te di kontak mwen tou. Ah, ou konnen, nou la, n ap voye sou kò a. Dakò. Men m p ap twò rete non, ou konnen bagay la m te jis pote ba ou epi pou mwen. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm. M ap ba li pou ou epi m panse imedyatman ke m rive, donk m ap mete nou an kominikasyon. M ap plis chofe l toutan pou nou pale, si m pa renmen l pa janm wè koup sa te bèl. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, dakò, m ale wi. Salye manman w pou mwen. Ebyen ok, ou menm tou. Ok, pa gen pwoblèm. La madame, kòman w ye la? Kanpe la m bezwen. Avan yè swa lè w t ap pale a mari m nan, ou t ap di konsa sa w pa ka pale. De kisa w te vle pale? Avan yè? Ou tande. Avan yè sa w di wi. Mwen, m pa ta di patwon anyen non. Sè ke Otrejou, m wè kòman bagay yo ye. M t ap esplike patwon an kòman m t ap fè travay yo dèyè a, travay yo te yon ti jan di pou mwen. Men e pa pou di w sa anyen. E pa de sa m pale avè w. Si mwen menm ou menm mari m ap viv nan kay, ou di m sa w pa ka pale, li gon bagay. Madam, ban m ba w verite. Paske m se nèg ki renmen bay moun verite. Otrejou, m t ap pale dèyè a. Mwen menm, je m pa pete. M wè w. Ou konprann? M wè yon ti bredjenn kanpe lòt bò a, la devan, m wè ti bredjenn t ap met son sou ou, ou pa ka di m manti. Manti m fè? Men mwen menm, patwon se patwon pa m li ye, fò m veye pou li. Ban m di w yon bagay, ou wè. Ha, madam! La se ti kòb ou ap jere, m di w sa deja. Se ti kòb ou ap jere, afè moun pa gade w. Èske w te konnen lè w fouye bouch ou nan sa k pa gade w viv mwens? M konnen wi, men mwen menm patwon peye m. Li Fò m peye w jere pou tout bagay pou li. travay, li pa peye w pou veye. Patwon peye m. Konprann? Ban m di w. Ban m di w. Koute m byen sa m ap di w la. Ou wè, si ke w ap fouye bouch ou nan sa k pa gade w anndan kay lan, swa ou kite kay lan, m ap fè mari m revoke w kareman, epi m ka akize w nòmalman. W ap akize m? Wi. Sa w di a mande refleksyon vre wi. Mande refleksyon. M wè sa w di a wi madam. Men ou pa bezwen okipe w, patwon pa konn anyen. Ou konprann? Patwon pap konn anyen madam. E li te konnen lavi w ki t ap pase mal e pa m? Kòman? Lavi m t ap pase mal? Sa vle di ou ta pral tiye m? Enben pa gen danje non. Pou jan patwon an redi, sa vle di pou lajan patwon an pase mal. Ey, yon babi zuzu, yon babi dora, ou deja wè e pa menm nan. Ey, ajan sou lajan, lajan sou ajan, pandan se pa menm nan. Ey, chak jou nan street, fimen bon weed, pandan l nan pla menm nan. W ap mache bay blòdè manti, madanm ou dous epi lanmè. Bonswa manmi. E ou menm jèn fi kote w te ye la a? Ah manmi, e deyò a m te ye wi, m te jis konnen ti zanmi m nan ki rete anba, m t al lakay li, li te jis di m mari l la t ap pati, m te jis fè yon lèt pou m te voye ba mesye a manmi. De ki mesye w ap pale la a? De papa bebe. Bebe gen papa? Wi manmi. Timoun konn fèt san papa manmi. E pa nèg ki ba w pitit ou ban m okipe a? Ah manmi, si se te yon erè. Sa te ka rive e te yon erè ki te pase, men mesye a pa vakabon manmi, ou pa ka ap di l vakabon, ou pa konn moun nan manmi, ou pa ka ap trete l vakabon, jis yon erè te ka rive non manman. Talè, talè, jan w ap pale la, se yon lòt ou bezwen al pran pot ban m ankò wi. Ou fin a premye a m pran ou bezwen al ban m yon dezyèm. Gade kòman jèn fi sanwont mesye. Bon manmi poukisa w oblije ap pale tout bagay sa yo konsa? Gade w gentan fè tansyon m monte la wi, m gon remèd sou tab la pral banm bwè. M gentan pa ka sipòte w kote m nan ankò. Men remèd la wi manmi. Hum ou detwi m ou pa met anyen ladann? Men mete sa bouyi nan dife a mwen. Hum. Yeah. Nan prepare? Patwon! M byen bezwen w, mwen vin kote m lè w fini. Wi. Bonswa patwon. Sa k ap fèt la menm? Kòman nèg ye la menm? Ou konnen nèg ap boukonnen glas. E sa byen, m panse. M ba w kèk jou non, kòman sa ye? M wè w pa di m anyen non. Nèg la, nèg la. M gen bezwen w wi jodi a. M gen yon bagay pou ou paske jodi a se pèyman. E m gen yon bagay pou w di m. Pa gen pwoblèm non. Èske w sonje otrejou ou te di m ke sa w wè k ap pase nan kay isi an, ou pa konn, ou pa ka esplike m? M sonje. So, èske w ka di m sa k ap pase nan kay isi an non pou mwen? Monchè patwon, e bagay yo. Wè sa m te di w lan, li deja la. E vre? Sa vle di, w ap jere m. Nan fè mwen, men avè w. Vin konte lajan. Pa gen pwoblèm. Se 490, lè w rive, lè w fin konte w a konbyen? Pa gen pwoblèm patwon. Se li se patwon. Pa gen pwoblèm non. Hum. Ay, tèt chaje. M wè jere m wi patwon mwen 510 ye. Ou konn mwen menm sa m di se li m fè. E m son nèg ki trè strik. E si yon moun di m yon bagay tou sa w di m nan se li m fè. M wè li gon ti meriken sou li tou. Sa se sa m mete pou ou an. Pa gen pwoblèm patwon. Mèsi anpil. Di m sa ou panse. Di m sa w konnen k t ap pase. Kisa w panse k ap pase anndan menm? Èske w santi gon bagay k ap pase ki pa nòmal? Monchè patwon, e bagay yo vrèman vre, e ou konprann. Konprann? E pa m konprann men m pa konprann anyen, se sa k fè m mande w yon ti esplikasyon. Òt jou lè m t ap pale ansanm avè w, m te di w bagay yo te yon ti jan e m pa ka pale. Sa vle di, òt jou m vin la, sa vle di, ou te wè ki jan bagay yo ye. Madanm nan se pepe de fè manje anwo m, li pa di bon. Se de sa m t ap pale w wi patwon. E pa pou di w se lòt bagay non. Ou konprann? Se de sa m t ap pale. Madanm nan se fè manje anwo mwen, li met anba, li p ap rele m. Konprann? E m pa gen lòt kote m manje, se la m manje. Lerès graten yo, madanm nan se li k bon. Nan fè mwen mèsi. Se sa w te di m. Wi, se sa m t ap pale avè w wi. Pa gen pwoblèm, nan fè mwen mèsi wi. Wi. M ok. Ou m jere m wi. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Tout tan w travay byen e tout tan m ap ba w bon sèvis. Dakò, patwon. Ok? Dakò. Ya. Hola, amigo, porfa. Por favor. Hola, amigo. Porfa, venga. Ok, zanmi. Ok, zanmi. Hola, amigo, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Bon, ban m di w byen, konpè. Kòman nou menm Ayisyen nou fè ye konsa menm? Depi nou fè 2 jou nan peyi blan epi nou gentan pran fò fòm nan, fò gentan pale espanyòl. Ayisyen m ye, ou mèt pale avè m wi, kisa w genyen? Monchè, depi 3 mwa nèg chita, nèg pap travay. M mete tèt mwen deyò. M wè w la w ap travay la. Ou mete tèt ou deyò? M pa konnen ou ka jere m on ti djòb kote w ap travay la non. Koulèv ou ye, ou te andan tou, kounye a ou fout kò deyò, enben sa w genyen, sa w genyen, esplike m ki travay m al fè monchè? Monchè m pa konnen, m bezwen on ti djòb. On ti djòb ou bezwen? W ap travay la. Waw! Gen anpil djòb la wi. Gen anpil djòb. Men, monchè, fò w sou men w. Paske patwon an pa andan la fasil. Lè l vini, li pa rete tou, ou konprann? Alò, ban mwen, ban mwen, ki randevou m ta ba w? Fò w ta vini demen maten vè 4 è de la aprè midi. Si w pa jwenn li, paske li soti bonè. Lè w wè li soti bonè konsa, moun pa ka jwenn li. E si m ka kite yon CV pou li, w a ba li pou mwen, silvouplè? CV? Sa k CV a? Ou pa konn sa k CV a? Ou etidye isi? Ki syans ou fè? Syans otomatik oubyen syans lanvè? Non, nou pa resevwa bagay sa yo isi. Sof ke w ap vini nan lè w vini an epi w ap jwenn patwon an la. Men sèl sa m konnen, fò w fè moute desann paske patwon an pa rete la. Dèfwa li vini nan aprèmidi oubyen li la nan maten. Men m plis kwè ke lè w vini tankou nan 2 zè de laprèmidi, men nan maten pou w plis vini. Enben ok, m ap tcheke lòt travay toujou. Enben ok. Enben pa gen danje non patwon. Desann anba a w ap jwenn. Mesye, gade tèt, gade koulè yon Ayisyen k ap chache travay mesye. Koulè chen an, koulè grenad. M ap vini kounye a cheri, m ap vini pou diven la pou m ka chofe san m. Dakò chouchou? Ou chofe nèt. Dakò bèl. Bon, rete non. Non, kounye a. Bonsoir. Bonsoir. Eskize m wi si m deranje w. Toutan m pase bò lakay ou m pa janm gen chans wè w. Sa k pase menm? Kòman w fè wè m la? Non, m pa konnen, men ou konnen depi limyè yon kote moun nan fè nwa, l ap toujou briye. Ey, mari m la wi. Non, menm lè mari w la, m panse m ka fè yon ti pale avè w, sa deranje w? E antrave w bezwen antrave m tout kote w wè m men m fò. M pa konprann ou ditou. Non, sa pa depan de mwen, sa depan de kè m. Ou ka ale silvouplè. Poukisa? Ou ka mete m nan cho, w ap mete m nan cho. Non, men sa pa anyen, ou ka fè ti pale ansanm avè m. Sa m pral di avè w? Sa vrèman enterese m la wi. E m santi jodi a la se yon bon jou pou mwen, sitou jodi jou dimanch. Paske m rankontre w sa. Men depi lè m fin wè w la, depi lè m fin wè w la, lespri kane nan lespri m, li pa janm efase. Jezi Mari Jozèf. Ou konn depi lè m fin wè w la, li kole nan lespri m, li pa janm efase.